Kijan pou w abòne pou w pa pèdi okenn epizòd nan Revanj Malere n ap lage yo. Kèt! Mesye! Aparèt wi mesye. Kèt! Wè misye! Gade anvan m leve atè a. Mwen tonnè kraze m. Deboule m fò m manje misye kanmenm. Pito al rele dyab la pase pou m pa manje misye. Se m pa manje misye. Oh! Mwen pastè ougan. Mesye ooh. Bon kou ap fè m mal misye rache tout djòl mwen. M prale, fò m manje misye kanmenm. Verite Bondye. Wè, m pral nan demanbre m. Nan demanbre m m prale. M mache m rive pi devan m a mete. Misye fè. Misye ap leve men sou mwen panse pitit li ye. Fèt kare nan bouda misye. Fèt kare nan bouda l. Fè misye mwen bèl pye sòt la. Misye ap pran pòz li bay panse tou li alon kalòt. Oh, yo, sa k ap fèt menm? Oh. Mwen ap vini byen an danse, men sa k pase menm? Apa chen sou moun tou. Oh, kòman w ap pale la menm? Kòman chen sou moun? E pa misye m konn wè k ap dòmi nan fatra anba vye pye bwa. Wi, se mwen menm, wi, kisa w ap di? Chen konn sou moun menn. Kijan w fè wè m menn? Kijan w fè wè mwen wè menn? Misye wè m pral nan wout mwen misye kanpe menn. Sa w ap di avè m? Yon piti w ye menn. Yon piti w ye menn. Ou vle m fè w konn moun menn? E menm avè w m ye. Ou vle m fè w konn moun? Kaka kou w. Wè mwen nan nou espri krèk la menm nan. Wè nan nou espri krèk la menm nan. Wè bag la pa la. M pral fè w konn moun. Agakushi, agakusha. Frekan, sa w fè w pap janm fè l ankò. 1. Jonas 1, vèsè 1 a kontinye, kote Bondye voye Jonas al preche a Niniv. Jonas di Bondye, Ay Letènèl, kijan m pral kanpe devan pèp sa a? Kòman m pral, poutèt pèp a Niniv se touye, se mache yo t ap mache sou pèp la. Men, Bondye di Jonas, ou pa bezwen pè, m ap voye w ale kanmenm. Sa Jonas fè? Sa Jonas fè? Jonas ale, li monte yon bato, li al yon kote byen lwen pou Bondye pa jwenn pran kontwòl li. E, ha, Bondye sa a se yon Bondye ki gen tout pouvwa vre. Sa l fè? Sa l oblije fè? Bondye, Papa m nan ki nan syèl la, m konnen w gen pouvwa vre, mesye. O Letènèl, lè Jonas rive nan bato a, bato a kòmanse ap nwaye, bato a ap nwaye, pèp la rete, pèp la di, se pa nèg sa ki fè bato a ap nwaye konsa? Enben, yo pran Jonas, yo lage l nan dlo a. Lè Jonas la tonbe nan dlo a, Jonas, yon pwason pran Jonas, li vale Jonas. Apre pwason an vale Jonas, Jonas pa konn kisa pou l fè. L ap priye Bondye, l ap priye Bondye. Pandan l nan vant pwason an, l ap rele Bondye, l ap rele Bondye. Enben, Bondye te fè pwason an vin vomi Jonas nan menm tè kote Bondye ye a. Bondye voye Jonas fè menm misyon an nan peyi a Niniv la. Mezanmi, gade yon jan Bondye bon, mesye. Lè Jonas rive nan peyi a Niniv la, Jonas fè tout pèp la, tout pèp la fin jwenn Bondye vrèman vre, mezanmi. O Letènèl, gade yon peyi n ap viv, gade yon peyi n ap viv, Letènèl, e Letènèl. Mesye, kèt e konsa pou m abiye, m santi m abiye m byen. Byen bwòdè, e konsa pou m al rele dyab la wi. Dyab la, lè m rele l konsa, l renmen lè m abiye an blan. E konsa dyab la renmen m. E konsa l manje moun, depi l wè m parèt konsa, l renmen m, dyab la renmen m manje moun. Mesye! Ah! Gade yon dyab m ap sèvi, mesye. M pa konnen dyab sa. Mesye! Ou kwè si Bondye te ka voye dyab sa fè m kontre a San Pitye, papa? Se pou lajan m nan. Jan m anvi kontre a San Pitye. O Jezi, voye l vin kontre avè m non Letènèl. Sa pa bèl baz mwen. Kounya, m pa t gen zam, kounya m gen zam. Kote m kwaze avè l, m ap di kounya m gen zam, m ap rezoud. Ak pase w la, frè m? Ak pase. E mwen ki san piti a? E mwen ki san piti a. Kot misyon m te voye w fè pou mwen an? Bon, konn wè nèg wa son vakabon, ou te voye m fè yon misyon. Konn vakabon, papa, ou di w e san piti ou rele m ba w kòb mwen, kot lajan m nan? Ban m lajan m, papa. Bon lajan, ou pa t konn ki nèg nèg wa te ye? Ban m kòb mwen, papa. Wè, m ap ba w kòb, m ap ba w. M ap ba w, m ap ba w. Men kòb. Ban m chans, m lage m fè yon ti bak, m ap ba w kòb la. Ban m kòb mwen. Lage m fè yon ti bak, lage m fè yon ti bak. Pa ko bezwen, pa ko bezwen kouri. Malgre jan m bouke a la pou dyab sa pa ta ban m rezilta mesye. Si l pa ban m rezilta m p ap fout sèvi l ankò. Verite. Ta pito al leve manman m anba tè. Wi. O Bondye papa, gade mizè m ap pase. On nèg ki vle manje m. Aksyon. Ok. Mesye. Yo wè m yo pa konnen mwen, on bò m sou lòt la vini, yo wè m yo pa konnen mwen. Dyab la. Pa gen tout pouvwa. Men jodi a, yo pa konn rele dyab san limyè. M vin jodi a la, m vin nan pye w. M vin rele w. La. Dlo p ap fout travay la pou mwen. Apre yo pa vle limen. Ap fout kite m san limen wi. Ta fout giden. Dyab la m vin rele w jodi a. M vini pou fè yon travay pou mwen. M vini m kòmande w. Nan non dyab la. Si kafou pa bay simityè pa pran. M gon yon nèg m vin ba ou jodi a pou manje l bon mwen. Yon nèg ki rele Black Dezòd misye kite l lakay mwen. Bray m di nou li te kite l lakay la m te pale avè nou m te fout fè nou manje Nathalie a. Anben jodi a m vin men kwòk m ban nou. Men kwòk m ban nou tafya. M vin rele w dyab la m ap fè w kado misye m vini pou m ba ou l. Anben jodi a m rele w pou nou vin pran dyab, pou nou vin pran dyab sa, pou nou manje l, e pou sa m konnen m ap sèvi nou. Dyab la. Jodi a m vin kòmande w, m rele w jodi a dyab la. M mande w pou w al fè travay sa bon mwen. M voye w pou w al manje Black Dezòd bon mwen, pou pike l, pou fè l vomi san mwen, pou yo pa ka sipòte l ankò. M rele l. M rele w jodi a. Epi m rele w li lè pou w vin pale avè m. Sa k pase? Gason! Gason sa w vin ban mwen an m pap ka manje l non gason. E gason si w ap pèsiste gason, ou kapab viktim gason. Kouman m kapab viktim nan? Yon moun vin ba w pou w manje, yon travay m vin ba w fè pou moun ou pa ka fè l, anben e pa fout dyab ou ye, anben m pap sèvi w ankò. Ee gason, fè respè w tande gason m. Ase gason m di w m pap ka manje gason an. E si w pèsiste gason, Ata ou menm ou ka viktim gason. Mantò m pito pa sèvi w ankò kaka wap pale dyab la. Kaka wap pale dyab la m te kwè se yon moun ou te ye. Gason ou gen lontan wap sèvi m se vre men m pral fè w tonbe fas kote w ye la. Men dyab la kouman pou m tonbe kouman wap fout fè m tonbe sou fas la sou do ou sou fas pou m fout konnen pou m wè si e dyab ou ye vre jodi a. Gason map lage w sou do pou m fè w respekte m gason. Ou pa ka fè m anyen. Kaka wap pale. Hey. Kouman sak pase ou pap fè travay la? Ou pap fè travay la? Way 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 ay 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 Wouy Gad yon doulè. Gason, gason, se mwen ki kòmande, gason. Se mwen menm ki kòmande, gason. Gason, m pap kite w atè a non, m pap manje w non. Men gason, m ap leve w. Apre lè gason, ou vin fè derespektan sa la, gason. M ap bwè san w! Oke, gason. Oh, dyab la pale wi. Oh! Oh! Ou kwè sa m wè a? Dyab la. Men dyab la pa gen pwoblèm non. M pa janm kwè si w ta fè m sa. Pa gen pwoblèm dyab la. Depi w di m pa ka manje. Pa gen pwoblèm. Toutalè avèk afè. Ok. M konn sa m pral fè. Pa gen pwoblèm dyab la. Dyab la pa gen pwoblèm. Dyab la manke kase kou m mesye l manke manje. Sa ti bray sa ye mesye bray sa on di twòp yo fòm pèmèt lakay la pou mwen anvan l mouri. Sa m pral fè la mesye? Bla ti bray la banm pwoblèm lakay la m pa ka sipòte l. Kouman misye pi dyab pase m? M pral wè si l konnen pase m. Mesye, m al rele dyab la, dyab la manke touye m. Dyab la leve m frap atè. Atè mesye, dyab la manke touye m. Lè m vin leve, bon, l di m konsa, non, si w pa, m pap manje misye, m pap bagay, yon dyab ki pa konn jwe mesye lè l ap manje moun. Mesye gade nan kaka m tonbe mesye, wè. Dyab la di m li pap manje moun. M di m ta pral fè levanjil, m t ap chire tout mouchwa yo. M pa t ap sèvi l ankò. Li di, non, si w pa sèvi m ankò, gason m nan, e san w k ap koule bagay. M p ap kite dyab la manje m konsa. Ou konn sa m pral fè kounye a mwen? Mwen, pastè Oungan, m pral antre nan baz. Pito al fimen bòz, m pral rale bòz avèk bòs yo. Ah! Kèt! M pral jwenn bòs lòm. Misye pa jwe. Misye pa jwe. Misye pa nèg ki jwe. Mwen m pral leve kounya la, m pral jwenn misye. M pral pale a misye. Misye fò l ban m sèvis a blag dezòd. O Bondye papa, fò m jwenn yon, fò m jwenn yon solisyon a blag dezòd. Se sa m pral fè wi. M pral jwenn yon solisyon a misye kanmenm. Fò m jwenn yon solisyon a misye kanmenm. Lè m rive lakay la, m pa konn si m ap jwenn li lakay la. Si m t ap jwenn li lakay la, misye pran pòz dezòd li vre wi. Si m t ap jwenn misye lakay la, m ta pral pale avè l. Fò m jwenn misye lakay la, m bezwen yon ti pale avè l. Depi dat m ap mache mesye m poko jwenn baz la mesye. M pa jwenn baz la mesye. Oh! Ah ok ok ok. Oh! Kèt! M sanble m rive oh. Kèt m rive. Bòs mwen. Sa k pase, sa k pase? Anfòm wi. La. Chè m gen lontan m pa wè w depi lè operasyon an fin fèt la menm mwen m pa gen kontwòl ou menm menm non sa k pase papa? Bon bòs mwen nou mal pou wè poutèt nou gen m gen yon pwoblèm la ou konnen Nathalie te vin mouri. Oh! Misye wi, te mouri? Wi fi sa mouri lontan. Li te ranmase yon ti bray nan lari. Ou sonje yon ti bray ki te rele Black Dezòd? Wi, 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 wi. Ah, men misye pa Black. Ah, men misye pa Black ankò, misye si tèlman dezòd, li depase Black 3 zòd. Misye li depase Black 3 zòd. Monchè, misye pa vle wè m. Men, m mete m dou a misye, ou konprann? Pou mwen se yon nèg m vle manje. M te vle touye l anvan. Madanm mwen pa t vle, madanm mwen rive mouri. Nathalie rive mouri. Men, m rive la jodi a pou m ka di w sa k ap pase. Misye, mwen a misye nou gen pwoblèm nan kay la. Nou gen pwoblèm nan kay la. Ou pa konnen jodi a, mwen m sèvi gwo dyab bòs mwen. M al rele dyab la pou m bay misye. Dyab la di m li p ap manje misye nan men m. Li di li pa bezwen misye. Pase dyab la pran misye, dyab la pito jete m. Lè m leve, m wè mouchwa m, tout bagay tonbe atè. Misye rete l di konsa. Dyab la di, o wi, e m m ap fout jete w. M di mantò kaka w ap pale la, gèt manman w dyab. Li di konsa, e sa w di, enben gason m ap fout fè w tonbe. M di kouman w ap fè m tonbe sou fas ou sou do? Li di m ap fout fè w tonbe sou do. E dyab la gen pouvwa vre wi bòs la, li fè m tonbe sou do. Lè m tande m lwen, li rete li di m konsa, oo, m p ap manje w kounye a non, m ap leve w pero jou w tounen, ou di bray sa la ankò, gason m nan, e san w k ap koule. Bon, kisa w bezwen menm? Ou wè m pou kont mwen? Petèt m te gen lòt sòlda ki t ansanm avè m la, misye fè yon vire la, fè yon delijans. M konprann, bòs. Epi m la pou kont mwen la. Kisa w bezwen menm? Kisa w bezwen? Petèt m konnen depi w vin la, se yon operasyon k genyen. Petèt m konnen ou pa tcheke m souvan, men lè w tcheke m nan, gen yon bagay kanmenm. Ou mèt pale avè m, pale avè m. E sa l ye, bòs mwen. Bòs mwen, m ap di w klè, m ap esplike w, m ap mete w alèz. Gade, bòs mwen. Mwen vin la jodi a pou w mete m travay avè w. Dekwa, depi m ap travay avè w, pou w ka kenbe misye. M ap mennen misye ba ou nan baz la. Petèt li pa konn si m pale avè w, petèt misye m pa janm, misye konnen m pa rekonèt ou nan zòn nan. Avan yè m t ap fè yon ti konvèsa a misye, li mande m si m rekonèt ou, m di non. Men mwen menm, mwen m rekonèt ou, mwen m vini, m ap mete ansanm avè w pou nou gade. Kidnape misye pou mwen, kraze djòl li, kofre misye pou mwen. M ap mennen misye ban nou nan baz la, pandan m ap pase l, m ap di l pa m soti, m ap mennen l ban nou. M bezwen konnen èske w ap ka fè travay sa a pou mwen? Non, pou travay la, travay la, sa se yon pet choz li ye pou antre nan baz pou travay, sa se yon pet choz. Pou sa, baz la, fòk nou klè. Se nou de a ki aktif. Petèt te gen lòt mesye, mesye yo fè rebèl epi yo bay pase. Menm lòt zanmi an ki ansanm avè m nan li pa la. Pou antre nan baz la, li pa p yon pwoblèm. Men m ap tann misye vini pou nou ka òganize yon seri de bagay pou m met manch nan men w pou tout bagay ale nòmalman. A ben pa gen pwoblèm non. Kòman ou pral jere sa menm pou antre nan baz la? Apre sa pou mennen misye ban mwen la. Kòman m ap fè gen kontwòl misye? Non misye, ou ap gen kontwòl li fasil. Misye, m pral lakay la. Ou konnen depi maten m poko fè anyen, nou poko fè anyen. Kounye a m pral di misye, m pral pran misye nan plan, m pral di ban m soti, ban m al manje, bagay ou konprann misye. Epi nou pral pale. Kounye a m pral mande misye padon. Poutèt m ta pral bat li, misye fin yon sèl souflèt. Depi yon souflèt la m ap manje misye. Misye rache de dan. Tire misye oubyen kisa pou m fè? Non, m pa vle pou tire misye. Misye m vle pou nou an kidnape l epi fout l anpil kou, kraze l. Ou konprann? Poutèt misye m poko ka touye l konsa. Poutèt menm jan w wè dyab la di m konsa, e si m anmègde misye anpil, laprè san m nan, m pa pral bò dyab la ankò kounye a m fè lòt chemen. Ou konprann bòs mwen? M prale m ap mennen misye nan plan, m ap mennen misye nan kay la. W ap ban m bri. W ap ban m bri. Anfòm baz. Sòlda. Pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Respè. Misye kwè m pa t ap pran l. M ap pran l kanmenm. M pa ka pran nan dyab. M ap pran nan baz kanmenm. M se yon nèg ki fimen. M pral fimen zèb. M ap rale l. M ap rale l dlo. M ap fè travay li mache. Bòz! Misye konnen m pral pran misye nan plan la. Li konnen li pa konnen. Li konnen misye pa konn jan m anvi l. Bon dyab sa manke mwen. Jezi voye m, Jezi voye mwen se pou m ale. Menm si chemen an fè nwa, menm si chemen an Bondye fidèl, Bondye fidèl, ou fidèl. Petèt ou te di m konsa, si m pa al fè misyon sa a, ou genyen pou w touye mwen. Men m pa te vle pou w touye mwen. M pa t vle pou pèp la mouri. M pa t vle pou pèp la gen pwoblèm. Men m pral fè misyon sa a, Bondye papa m. Fòk mwen fè misyon sa a, Letènèl. O Jezi, gad kijan pwason an lage m atè, Letènèl. Pwason an toujou, li pa vle manje m nan moman sa a. Si l te manje m, Letènèl, m pa t ap janm konn Jezi Jezi. Jezi, papa. Bon, ou byen la, Letènèl. M t al pale avè l pou mwen si li pa ta pran pawòl la, Letènèl. Ok, frè m, lapè avèk ou, frè mwen. Wi, lapè avèk ou, poutèt, frè mwen, Jezi renmen w nan moman sa a, poutèt, m pa kache di w, frè mwen, m te nan labou, wi, nan labou m t ap lite, epitou Jezi mete m deyò. Li mete m deyò nan moman sa a, papa. Frè w non, frè m. Poutèt Jezi renmen w anpil, frè m nan. Jezi renmen w, frè mwen. Wi. Jezi toujou renmen m. E m p ap ka fè anpil pale ansanm avè w non, poutèt m gon misyon la m pral fè la. M p ap ka fè anpil pale ansanm avè w. Ou ka fè yon ti deplase bò kote m? Oh, ou pa vle Jezi, frè mwen? Èske ou ka fè yon ti deplase? Ou vle wè aksyon m? Oh, Letènèl. Oh, Jezi, papa Bondye, ou wè li, frè mwen? Jezi sovè m nan, ou wè li? Men m konnen kanmenm, kanmenm, yon lè y ap tande pawòl la, y ap konprann pawòl la, y ap vin kouri devan w. la, m chanje m la, m mete bèl ti rad mwen sou mwen, m pran lari a. Men kepi sa avèk mayo sa, m pap kite l non bagay sa. Gad kòb la, dezòd mesye, misye kite kay la, l ale kite m, mesye, kite m ap pase devan nan kay la, gad la, m pa wè l. Oh! Oh! Tonton. Sa k ap fèt gason? Sa k pase tonton? Kòman bagay yo ye? Ap fè yon ti flannen la. Tonton, e antouka tonton, m mande w padon, m mande w anpil eskiz pou sa m fè w la, paske m konnen se granmoun ou ye, madanm ou pran m l ap ede m. Ya malgre ou menm tou ou dezalòd, paske m pa timoun, m pa timoun ki ret avè w. M ret lakay ou. Ou pa t ret avè m? Non. Oh. Non. Tonton, wè jan w ap pale w fè m wi, ban m di w. Mwen ret lakay ou pa rapò de madanm ou. Si e te pou ou menm, se madanm ou m te rete, m pa t ret avè w. Paske ou se yon moun, menm, bon menm manje ou manje, yon kras manje tonbe atè, ou pase pye w sou li. Pou m kab aprann. M pa t rete ansanm avè w, m te rete ansanm avèk madanm ou. Alò, e, ou menm ou rale sentiwon pou kale m, pou m demontre w ke m pa timoun ki ret ansanm avè w, m ba w yon kalòt. Men, m mande w padon, apre sa m ta renmen w mande m padon tou, apre sa pou pa leve zago w sou mwen paske m pa timoun. Kanpè la, te m poze yon kesyon. Kounye a e poutèt ou pa ret avè m ankò a, yò se yon lòt moun ou chanje, kounye a m wè w gen lòt rad, ou nevo kounye a w ap mache ou bwòdè. Ou pa wè lè m rive sou ou a m sezi papa. Non, ban m di w yon bagay, matant mwen, m pa wè matant mwen fòk ou konnen w manje l. Men mwen menm sèl sa m ap di w, ou p ap ka manje m. A men m pa bezwen manje w. Mwen menm se pitit Lafrik ki non w p ap ka manje m. Men sa m gen avè w baz. Pitit mwen tann dat madanm mwen mouri, e pa mwen k manje l non. Yon sèl bagay mwen menm ou p ap ka manje m. A ba nou kite pawòl sa yo, twòp pawòl. Bon mwen m mande w, m mande w padon tou kòm ou e padon fin mande m, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa p ap pase ankò, ni m p ap janm leve men sou ou ankò. Non men ou pa kab leve men sou mwen, m pa timoun ou, e lakay ou e lakay ou m rete, m pa timoun ou. E sa paske wè kounye a lè m leve a koz matant mwen pa la, m te konn ret lakay, m pa ret lakay. Ou wè gen de pafwa m rete m fè ti mache, bagay sa yo. Antouka, Men, kote w prale la? Kote w prale la? A, m pral kote yon moun dèyè konsa la. Non monchè, e ou menm m ta pral chache si m pa wè, depi avan m pa wè m ta pral mande pou ou. Oh mwen menm, a ben mwen menm sa kote mwen m ta mande pou ou, e bay. Depi avan m pa pran anyen tou. Non, non monchè, ban m manje. E matant mwen ki te konn ban m ti manje. Non monchè, ban m manje monchè, ou konnen m pa t konn anyen, kounye a m santi m ap mouri, m pa t ap fè manje. M pral achte manje ba ou, m gen restoran m manje papa. Ou konprann? M pral manje bay, sa w vle ki bay ou. Ou kòmanse gen lajan wi papa. Ki bò m gen lajan sa? Jan m wè w la travay m gen lajan. Depi lè E matant mwen ki achte rad sa yo ban mwen. Ki fè ou pa gentan pran pantalon sa? Matant mwen achte rad ban mwen. Ou fè m ri gade, m pa nèg ki konn ri non papa. M son nèg gen kè m si tèlman di m pa nèg ki konn ri. Ou wè sa? Ah sèl ou menm m ri papa.